yo fout toujou kite peyi a. Pa gen anyen de devlopman. Pa gen yon plan de redresman ekonomik an Ayiti, pa gen plan pou anyen. Pa gen plan anyen, anyen. Kot moun k ap di yo konn li yo? Se yon wont nou ye nan peyi a. Gang di w fè silans, dyaspora di w fè silans. Kite l mache. Ou di gran nèg la li pa fè lekòl, li pa fè lopital an Ayiti, li fache. Ou di gang nan li enpeche moun mache, li fè moun pa ka al nan stad la, li fache. Dyaspora k ap pran pòz li renmen Ayiti a, se moun k ap fè Ayiti yo mal sèlman l renmen. Apre sa, lè nou pa chèf ankò, n ap di se pa nou menm, sistèm sa pwisan. Non, nou se tchoul sistèm nan. Sistèm nan pa pwisan. E nou k ap perenize l, se nou k kenbe sistèm nan an vi. Paske lè nou minis, lè nou premye minis, lè nou prezidan, moun sa yo n achte figi yo. Lè n senatè, n depite, lè nou chèf polis. M pa gen okenn salòp m ap vin patizan mwen menm. Ki pa itil peyi a on mèd. Depi nou pran pouvwa nan peyi a, kit se enterimè, kit se eli nou eli, nou pran peyi a nou lage l nan men gran nèg. Donk kon a, nan men ki gran nèg n ap lage peyi sa la? On bann gran nèg ki pa fè on lopital, ki pa fè on lekòl nan on peyi. Pa gen pwogrè, gran nèg an Ayiti pa pwogresis ditou. Kòb sa nou bay manje l pou granmesi. CPT a ap fè gwo dezòd la. My favorite thing about independent journalism is that, one, it allows me a creative outlet. Two, it pushes me to think critically and ask questions that the public may or may not be thinking of. One thing about me is once you tell me what your beliefs are, what your title is, how you identify, then that is exactly how I'm going to treat you, no matter what the public says. The man that you see on my screen is Jimmy Cherizier. The alias is Barbecue. The United States has deemed him a gang member and the leader of a terrorist organization. That organization is Viv Ansanm. He also has a $5 million bounty on his head. The United States claim they are looking for him, but yet he walks the streets of Haiti freely. And apparently his neighborhood is Delmas. He's in Delmas, but he's walking free. He does TikTok lives and he's always on live. I had an opportunity to question him, and I did. My line of questioning began as such. The United States labeled you the leader of a gang and of a terrorist organization. Is Viv Ansanm a gang or is it a political party? His answer was that it's a political party. So any other questions that I had about gang-related activities, I stopped and I pivoted into political questions. You see, once again, once you tell me that you identify as something, that is exactly what I am going to treat you as. So I proceeded with political questions. When someone tells you they're a politician, so therefore you must ask them political questions because it allows you to see exactly their mental processes and how they receive information and how they output information. If you have a politician that wants to be your leader, that wants to make important decisions for the nation, then they should be asked questions that is in the best interest of the nation. Declare that your group is a political organization and that within your group there are politicians is to declare that you have a plan for the future. So within your group, there should be someone designated to answer hard political questions. Ideally, it's the group's leader. A level of transparency is one of the best things you can offer your possible constituents if you are claiming to be a politician. Some of you like to liken him to the likes of Ibrahim Traore, but have you seen Ibrahim speak? Have you seen him speak of his plans? Yes, you have. Have you seen Barbecue speak of his plans? I will not answer that question for you, but you let me know, what are his plans for infrastructure? What are his plans for education? What are his plans for the healthcare crisis? What are the plans to build the schools? What are the plans for food insecurity? I mean, come on. What are the plans to maintain international relationships? What are the plans to bring about new relationships? What are the plans for the country's resources? What are the plans? We cannot continue to compare certain people to certain leaders because certain leaders have proven themselves not only to their people, but they have also began to prove themselves to the international councils. The reason why the world is so fascinated with Ibrahim Traoré and the work he has done for Burkina Faso is because time and time again he has proven himself in rooms where he has maintained his composure and has answered questions coherently, concisely, about his plans for the future. Ibrahim Traoré sou li. Ibrahim Traoré se youn nan jèn la, m kwè misye ka nan 33 ou 34 an la. Lè w pale de li an Afrik la, ou konprann? Lè w pale de li an Afrik la, ou wè tout moun wè l se yon ewo. Che Guevara, ou pa wè kote l mete Arjantin? Lè w di Messi nan peyi l. Lè w pran yon nèg ki yon santi kaka tankou Wyclef, ki manje yon lajan yele Ayiti ki pa regle anyen pou yon jenès. Apre sa, lè w tande, lè w parèt Etazini, pi gwo lekòl mizik la, ou konprann? Wyclef genyen l. Men nèg yo dèyè kowonpi jenès la. Pi gwo bagay yo ka fè yon jenès kado, swa yon Galil ou swa yon Beretta. Men li pa ka konsa ankò. Kounye a, je jenès la kale e pou nèg yo fòme tout jèn yo, papa. The reason why Ibrahim Traoré's people love him, support him, is because while he was taking over their government, while he was taking over their country, he also built a safety net for his people. He wasn't only destroying, he was building. And when the people saw that he was building, they helped him build. Now, you have your political organization that you say is a political organization. So what is your plan? What have you built? What are you building? What is the safety net that you have built for the Haitian people to fall back upon? Limyè souple pou m ka wè. Ban m yon ti limyè mèt. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè. Se sa yo k ap toumante m mwen menm. Poukisa pa ka gen yon bon dyalòg a layisyèn? Kriz ki gen la a, se Ayisyen ki ka rezoud li. Pa gen lòt moun ki ka fè l. W ap wè Doktè Tunèbe Delpé, li mouri, men li te toujou ap pale de konferans nasyonal souvrèn, yo pa janm fè l, paske gen moun ki gen enterè yo nan sa k ap fèt la la. Konstitisyon 1805 lan, wi gen atik ladan l nou pa ka itilize jodi a, yo dezwe, men nou ka amande yo. Men konstitisyon enperyal sa li t ap fè peyi a byen. Paske anpil moun yo p ap dakò, yo p ap konprann paske pa bliye majorite moun ki la yo k ap di yo se ayisyen yo pa vle wè Desalin tout bon vre. Paske konstitisyon Desalin nan te gen bagay pou peyi a. E sesi si yo pa t gentan asasinen l nou pa t ap la jodi a. Nou kwè nan dyalòg. Nou pou dyalòg, nou toujou pwone pou gen dyalòg. Men gwoup moun sa yo ki la, klas politik sa ki la, yo pa la pou dyalòg. Rezon, paske yo pa pot Ayiti nan kè yo menm jan avè nou. Klas politik ki la, y ap fè yon eksklizyon, kote ke y ap di w bandi, nèg a zam pa ladan l. Men se yon fason pou yo ka renouvle sistèm nan, jan li a. Paske sistèm nan rive nan bout li. E eka ki gen ant moun rich a moun pòv an Ayiti an li twòp. Dan le mond antye gen eka ant moun rich a moun pòv. Men jan l fèt an Ayiti a, li endesan. An nou prè tout solisyon, depi se Ayisyen ki sou tab lan, nou menm nou prè pou nou chita pale avèk tout moun. Paske sa k ap pase nan peyi a la, nou pa fyè. Jodi a, ann fokis pito sou solisyon paske nou vle konbat lagè. Nou vle dyalòg paske nou vle lapè. Paske nou vle konbat lagè. Nou vle dyalòg paske nou vle lapè. 16 oktòb 2025, M ap adrese yon mesaj bay mesye Viv Ansanm yo. E m ta swete tout moun k ap tande mesaj sa a, tanpri fè voice la mache pou nou, pou ede Ayiti. Tande byen mesye Viv Ansanm yo, Babekyou, Krisla, Ti Lapli, Kempès, Jeff Gwo Lwa, Lanmò 100 Jou, Vitelòm, elatriye tout sa m pa site non yo tèlke chen mechan, tande voice sa a m ap voye a. Mesye ban m di nou yon bagay, loksidan fè peyi a pi mal. Depi lèzanvayisè espanyòl te anvayi peyi a, li pase l bay Lafrans, e anvayisè espanyòl yo fè 400 zan ap piye peyi a, ap tiye moun, ap piye peyi a. Li pase l bay Fransè, Fransè fè 115 an ap piye peyi a, Fransè pase l bay Ameriken, men Ameriken sou 110 an ap piye peyi a. Jodi a nèg yo itilize nou mesye viv ansanm yo. Petèt se te ka pat volonte nou, men nèg yo itilize nou. Viris la se la kominote entènasyonal ki la depi syèk dè syèk viris la. Egzekitan, egzekitan, pòtè viris la se sektè prive yo. Egzekitan an se nou menm yo itilize pou yo pou yo fè nou egzekite pwòp frè nou, pwòp sè nou. Kijan n santi nou lè n ap egzekite moun, lè n ap fè yon pakèt bagay pou menm moun sa yo ki te fè aryè aryè granpè nou, granmè nou pase mizè, sklavaj, epi jiskaprezan kounye a nou mete yo osèvis nou. Tande byen sa m ap di nou mesye viv ansanm yo. Ke lon vèy ou non loksidan ap tiye nou kanmenm. Konbyen moun pou n ap pèdi pèdi nan peyi a? Hein? Eske se tiye a ki bon? Dat loksidan ap tiye moun, men kounye a men loksidan ap fè nou tiye moun ankò. Mesye tanpri, sove tèt nou. Se yon sèl fason pou n sove tèt nou la. Pase nou fin fè pèp la mal. Vire djòl zam nan sou loksidan. Vire djòl zam nan sou oligat kowonpi yo ki te ba nou zam nan. Vire djòl zam nan sou sektè politik, klas politik manjè dòm nan ki mete avèk oligat yo k ap manje peyi a. Epi y ap detwi nou. Y ap fin fè nou travay pou yo, epi yo detwi nou. Ban m di nou trè byen. Men sa pou nou fè mesye. Debloke tout wout yo, pa kite se lè ameriken vini pou l debloke l. Pa kite se lè loni vini pou yo debloke l wout yo. Si m pa reyisi se pa paske m pa travay non, men se pwòp san nou ankò k ap detwi nou. Aprè tout kòb mwen te fin depanse pou m fè bèl jaden chou sa, kounye a mwen nan wout pou m pèdi kòb la. E m ap raple w la mwen egzatteman nan zòn Gwavye twazyèm seksyon komin de Senmak. Lè nou fè jaden tankou chou, pwa, mayi, militon, se nan vil Senmak nou pote yo vann. Men sa pa rete la. Lè nou pote yo vann Senmak, Se moun Gonayiv, Lestè, Ponsonde ak Pòtoprens ki vin achte yo nan men nou. Ebyen jodi a, moun Gonayiv pa ka pase Lakwa Peris pou yo vin achte Senmak. Moun Lestè pa ka pase Kafou Pèy pou yo vin achte Senmak. Moun Pòtoprens pa ka pase Kanaran pou yo vin achte Senmak. Sa pral koz pwodui yo rete gate nan men nou, sitou legim yo ki pa ka fè anpil tan. Donk nèg k ap bloke wout yo, m pa konn kisa ti pèp la fè nou. Paske jodi a se ti mas pèp la, madan sara yo, se yo ki plis viktim chak jou de sa k ap fèt la. Kounye a, e lòt jèn parèy mwen yo ki ta deside travay menm jan avèk mwen, kisa nou vle yo fè? Alò mwen tou salye Minel sou trak sa a, tag misye pou mwen. Minel mwen konnen vwa w ka ale pi lwen pase m. Fè yon ti pale ak mesye yo pou madan sara yo avèk ti peyizan yo k ap viktim chak jou de zak sa yo nan al chèche lavi. Paske nou pa bezwen anpil, nou jis bezwen sikile de vil an vil pou nou ka al chèche kot lavi a fè kwen. Gen anpil nan nou, se nan lari a espwa nou ye, men lè sa a fò fanmi nou asire ke nou sòti e n ap antre lakay pi ta. Se vre nou se premye pèp nwa ki te lib, men jodi a nou retounen nan esklavaj anba men pwòp san nou ankò. Mwen menm antanke jèn dèfwa mwen konn vle dekouraje. Se vrèman tris. E ou menm mouche leta, si w se leta vre, kisa w di nan koze sa a? Ou santi w alèz? Ou santi w ap fè peyi? Paske Loni pap vin fè anyen pou Ayiti. Loni pa janm pase yon kote pou l fè yon bagay ki byen deja. Dakò? Loni pap vin fè anyen. Nou menm gentan debloke Matisan. Gentan debloke Kwadèboukè. Gentan debloke Akayè. Gentan debloke wout Ench lan. Epi tout nèg ki ba nou zam di pèp la men pou ki moun nou tap travay epi pèp la ap akonpanye nou kòrèkteman n al chache yo pou n mande de ki prevyen. Poukisa yo endui nou nan erè? Nou pa panse l t ap pi bon olye n ap tann pou y al mete nou nan prizon oubyen pou nou mouri? Non, non, nou gen yon chans toujou. Chans lan se debloke tout kote k bloke yo epi fè pèp la pran lari, akonpanye pèp la, zam alamen, pou n al dechouke mesye yo. Dakò? Si w gade m mal nan lari, m ka nik debake lakay ou m tiye tout moun, madanm, manman, timoun. Sa choko w. Sa misye ap di la, ki mòd pawòl sa? Ebyen se sa n ap chante tout lajounen, se mizik sa yo n ap tande tout lajounen, nou nòmalize l, nou kite ritm lan antrene nou, n ap di de bagay ki orib, ki inimen, epi lè yo fèt an reyalite, n ap blame moun ki fè l yo, n ap blame tou sa. Nou pa rann nou kont ke mizik yo enfliyanse nou, san ke nou pa rann nou kont. Sa n ap pwone nan mizik, se yo menm k ap fèt an reyalite. Gade de jou an jou, chanje sa n ap tande pou nou ka chanje reyalite nou. Sistèm nan flanke n deyò. Sistèm nan manye nou fò. Sistèm nan pa ban nou bò. Sistèm nan fè nou ditò. Chita ap siye akò. Yo pa vle ban nou sipò. Yo pa janm ban nou rapò. Pèp toujou dòmi deyò. Tè Dayiti pa t yon kado. Te batay kont lame bouwo. Pou tè sa n ap pote on fado. Bann degoutans pou n ba li do. Pran plezi mete vil yo cho. Koule zile nou anba dlo. Nou konprann sa Ayiti vo. Nou pa dwe janm kite l pou yo. Yo bare n pou n pa fè jefò. Yo lage n san tèt, san kò. Timoun yo fin kwatyòkò. Pandan peyi n chaje trezò. Tè Dayiti pa t yon kado. Te batay kont lame bouwo. Pou tè sa n ap pote on fado. Bann degoutans pou n ba li do. Pran plezi mete vil yo cho. Mete avni peyi n an dlo. Nou konprann sa Ayiti vo. N ap pran fòs, n ap ateri ak fòs. N ap pran fòs pou n ateri ak fòs. Yon jou k pa lwen n ap vanse ak fòs. Nou te fè l deja, nou ka fè l ankò. Sistèm nan vle met nou tout deyò. Tè Dayiti pa t yon kado. Te batay kont lame bouwo. Pou tè sa n ap pote on fado. Bann degoutans pou n ba li do. Pran plezi mete vil yo cho. Koule zile nou anba dlo. Nou konprann sa Ayiti vo. Nou pa dwe janm kite l pou yo. Tè Dayiti pa t yon kado. Te batay kont lame bouwo. Pou tè sa n ap pote on fado. Bann degoutans pou n ba li do. Pran plezi mete vil yo cho. Koule zile nou anba dlo. Nou konprann sa Ayiti vo. Nou pa dwe janm kite l pou yo. Nou pa dwe janm kite l pou yo. Nou pa dwe janm kite l.